Auditeurs, auditrices de la radio Love a Child, les fans inconditionnels de l'émission Kay Letènèl Resto, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Tou depan de ki kote ke ou branche nou nan lè sa. N ap di w ke nou vrèman antre lakay ou pou n pote pou ou emisyon pa w la. Nou salye tout moun endistenkteman, kèlkeswa kote ke ou branche. Donk, se moman pou nou bò tab la, pou ke nou vin chèche la présence du Seigneur. Se moman pou ke nou dans la présence de Dieu, pandan ke n ap mande l manifeste pwisans li pou nou, pandan ke nou vini kote li. Donk, nou pa kapab, gen de dosye ki klase, de dosye ke nou menm nou pa ka fè anyen avèk yo, men nou konnen li menm, anyen pa enposib pou li. Tout sa ki ta parèt enposib pou nou yo, a li menm yo deja posib. Non pa m se Franck Joseph e m kontan pou nou ansanm autour de cette table pandan ke Bondye pa janm sispann manifeste pwisans li. Nou salye ou menm ki branche nou nan Vilaj Mirak, Fon Parizyen. N ap salye nan lè sa a tout zanmi nou yo ki branche depi Site Riral. Se avèk plezi n ap salye ou menm ki branche nou ba Gran Chemen, Mòn Òrèg, ke Bondye beni w nan lè sa a. Nou salye tout zanmi, nou salye tout zanmi ki branche nou Kou Pengano. Se avèk plezi n ap di lapè Bondye avè w, lapè ke Kris bay la, pè sa ki pa sanble a pyès lòt pè. Donk, paske Kris di sa, mwen ba ou lapè, m kite lapè pou nou. M pa bay li menm jan avèk lemonn, men se pou kè nou pa janm twouble. Donk, ke ou menm ki leve jodi a avèk yon kè ki twouble, ou menm ki leve avèk yon enkyetid, ou menm ki leve avèk yon pè, ebyen, nou envite w bò tab la, vin depoze dosye sa yo, e nou kwè ke Senyè a, li pap janm sispann manifeste pwisans li ladan yo. E chak fwa ke nou wè nou nan prezans Bondye, nou kapab konte sou manifestasyon pwisans li. Nou salye ou menm ki branche nou nan lè sa a depi Lasous 1, Lasous 2. Se avèk plezi n ap salye e zanmi nou yo ki branche nan tout lòt zòn yo. E n ap travèse fwontyè, nou prale an Repiblik Dominikèn pou n salye frè ak sè ayisyen nou yo ki konekte lòt bò a e ki yo menm toujou renmen ti moman sa a pou yo pase l avèk nou nan prezans Senyè a. Nou salye ou menm ki branche nou depi Lèzetazini, n ap salye zanmi Kanada yo. Nou salye frè ak sè nou yo ki branche depi Lafrans. N ap salye ou menm ki branche Brezil, Chili. Se yon plezi pou emisyon Kay Letènèl Resto rantre lakay ou. E m toujou akonpanye de mesye e madam Henry Jeanty, yo menm ki bay tèt yo nan tan an pour la prédication de l'évangile, pour la propagation de l'évangile, pou egalman, ebyen, yo kapab pote la proclamation de la Seigneurie de Jésus. Nou kontan pou nou avèk ou e nan kèk minit yo pral salye w, n ap ba w letan pou ke w kapab pran plas ou bò tab la, paske pwisans Bondye a se chak jou li manifeste. Nou kontan, ke Bondye beni w. Amèn. Love Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, se avèk anpil plezi nou rantre lakay ou nan lè sa a. Se emisyon pa w la, Kay Letènèl Resto ki rantre lakay ou la. E nou kontan pou nou envite w bò tab la, la table de la prière, kote ke pwisans Bondye pa janm sispann manifeste, e pwisans sa a, li manifeste chak jou, e se anpil moun k ap benefisye de li. E anpil moun, chak fwa ke yo benefisye de li, yo toujou prè pou yo temwanye, yo toujou prè pou temwanye satisfaksyon yo, yo toujou prè pou yo temwanye, ebyen, e rekonesans yo, gratitid yo anvè le Senyè, ki li menm toujou manifeste pwisans li anvè yo. Donk, nan moman sa a, restoran sa a, se la pou vin nouri nanm ou, e gen anpil moun ki toujou vini pou kòmande pla pa yo a. Gen de moun, yo kapab kòmande yon pla, epi Senyè a estime ke, se poko pla sa a, se pa pla sa a ki bon pou yo, ki prale avèk nanm yo, li ba yo yon lòt bagay. Mwen gen privilèj pou m salye mesye e madam Henry Jeanty. N ap di à la sœur Henry, madam Évangéliste Henry, bonsoir, Bondye beni w, mèsi dèske w disponib ankò jodi a pou n kapab kontinye travay pou le Senyè. Bonsoir madam Évangéliste. Bonswa frè Franck, nou di bonswa a tout oditè oditris ki deja branche Radio Love a Child 103.9 FM. Se Bondye ki fè nou gras. Nou dòmi n reveye. Si se te ta nou menm nou pa tap ka la jodi a ankò. Nou di Bondye gran mèsi dèske nou nan kay Letènèl Resto, nou vin manje yon bon pla e nou konnen ou pral manje l ansanm avèk nou, Bondye beni w. Amèn wi anpil zanmi deja dispoze la pou manje avèk nou pou deguste pou savoure la prezans du Seigneur. Evangeliste Henry Jeanty on moun ke Dye ap itilize nan tan an ankò yn fwa jodi a ou avèk nou ou mete w disponib non sèlman pou le Seigneur men pou emisyon kay Letènèl Resto bonsoir nou kontan pou nou ansanm. Bonswa sèvitè Franck, bonswa tout oditè radyo Love et Chalè FM, bonswa zanmi Facebook nou yo, nou kontan nou ansanm avèk ou. E nap diw se toujou yon gran plezi pou nou lè nou twouve nou kay Letènèl Resto. E tout moun konn sa, menm si w pa gen apeti men depi w nan restoran an, menm si w pa ta ka manje men gen de bon sant ti bagay kap moute nan nen w, wap santi w byen. E m toujou santi m byen Lè m lakay Letènèl Resto, m nan kwizin nan menm. E sa vle di menm si m pa manje manje a vant mwen plen. Sant manje, sant manje yo gentan plen nanm mwen. E m santi m byen. Bondye avèk ou, Bondye beni w. Mwen kontan pou yon lòt moman ansanm avèk ou ankò. Bondye avèk nou. Amen. Vwala, donk, jodi a ankò, Bondye ap kontinye akonpanye nou, l ap kontinye fè wout avèk nou, l ap kontinye gade nou. E se moman nou pral envite w tande mizik sa a, zanmi oditè, avan menm ke frè Henry pase pou ke li kapab pote pou nou, ebyen, pwovizyon ke lesyèl fè pou nou. Nou pral envite w tande mizik sa a, kote ke nou santi jodi a, ebyen, mond lan bezwen pou Senyè a di yon mo, Ayiti bezwen pou Senyè a di yon mo, famiy yo bezwen pou Senyè a di yon mo, nou chak nou bezwen pou Senyè a di yon mo nan diferan dosye nou yo. Ebyen, se mizik sa a ke nou pral tounen, donk, avèk Donald Désir ki pral fè plezi a nou chak, e m kwè ke se yon mizik ke madan evanjelis la renmen anpil, donk, nou pral tounen li, e l ap fè l plezi pandan ke l ap fè anpil nan nou plezi, paske mizik sa a, li genyen anpil vi ladan l. Bondye di yon mo. M panse anpil moun la, pou m pa di nou tout, oubyen nou chak ki la, nou ta renmen Mèt la di yon mo pou nou. M pa konnen nan kisa w bezwen pou l di mo a, men m ap jis mande w ogmante volim lafwa w, wi, li ka di l. An nou mande Bondye. Donk, n ap priye an chantan. Donk, nou pral mande Senyè a pou l di yon mo. Beni nanm ou e n ap tounen. Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Ou kap geri, ou te geri, e nèg Batime, si ou vle, Senyè, ou kap geri. Ou te aji pou Àn ak Sara, si ou vle, Senyè, ou kab aji. Ou te geri Jòb ak Ezekyas, si ou vle, Senyè, ou kab geri. Di yon mo. Kounye a, Senyè, je tout pèp la sou ou, y ap tann ou di yon mo. Genyen maladi kokobe yo, di yon mo. Genyen ki bwè, yo bwè pou yo bliye mizè yo, yo bwè pou yo pa sonje lapenn yo, di yon mo. Genyen maladi ap wonje yo nan tout kò yo, di yon mo. Di yon mo nan tèt chaje yo, di yon mo nan maladi yo, di yon mo nan traka yo, di yon mo nan soufrans yo, di yon mo nan dlo nan je yo, di yon mo nan doulè yo, di yon mo nan mizè yo, di yon mo. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Bay yon lòd ase, ma delivre. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Vwala, ou toujou branche radyo Love a Child, frekans 103.9 FM stereo. N ap emèt pwogramasyon nou depi Fonparizyen, dans la commune de Ganthier. E se yon plezi nan lè sa a pou nou envite w autour de cette table, la table de la prière, là où Dieu ne cesse jamais de manifester sa puissance. E se vrèman avèk anpil jwa au cœur pou nou konnen ke ou konekte avèk nou. Nou salye pastè Romain Laguerre, nou salye également la sœur Viviane Oscar, e nou salye notre ami Lamy, donk, ki konekte nou depi Lèzetazini. Nou salye ou menm, kèlkeswa kote ke ou branche, nou pran le plezi pou nou kapab vrèman pase moman sa avè w. Èske nou ka kontan paske gen moun k ap mouri nan mond lan pa milye? Èske nou ka rejwi paske tou senpleman, ebyen, nou menm nou vivan? Non, nou p ap rejwi paske gen moun ki mouri, nou menm nou pa twouve n pami mò yo. Men n ap rejwi tou senpleman pou lagras ke Dye fè nou. N ap rejwi pou gras sa ke Dye fè nou. Poukisa se nou li chwazi kite vivan? Nou pa ka reponn kesyon sa a. Men li menm li jis fè l, e se poutèt sa, à l'instar du psalmiste, donc nous sommes dans la joie quand on nous dit, allons à la maison de l'Éternel. E piske nan lè sa a, se kay Letènèl Resto, nou vini pou n nouri nanm nou, nou vini pou n degiste, pou n savoure de bon pla, ebyen, e pou ke nanm nou kapab benefisye de la manifestation de la puissance de Dieu. Nou di mèsi a tout moun, non sèlman ki toujou konekte, ki kòmante, men ki pataje live lan tou pou pèmèt ke lòt nanm kapab beni. Donk, jan ke nou te anonse l, zanmi oditè, pandan ke ou bò tab la, pandan ke w ap dispoze pou, ebyen, benefisye de la manifestation de la puissance de Dieu, pandan ke ou prè pou nouri nanm ou, ebyen, se moman sa menm ke le Seigneur pral kominike w pawòl li, ke le Seigneur pral nouri nanm ou avèk pawòl la. Wi, pawòl la, se lanp k ap klere pye nou. Wi, li se limyè sou wout nou. Chak fwa ke nou ta vle tonbe, ebyen, lè ènmi ap prepare chimen fè nwa avèk twou pikan ladann pou n ta tonbe, pou n echwe, men le Seigneur l ap redrese nou avèk limyè pawòl la. Donk, se sa k fè nou bezwen gade pawòl sa an vi. Moman an, kote ke manje a li pral separe, n ap mande ou menm dispoze kè w, louvri kè w kòm yon bòl pou kapab resevwa sa ke Senyè ap kominike w kounye a. Donk, nou pral pase avèk Evanjelis Henry Jeanty ki pral pataje avèk nou le message de la parole de Dieu. Pa bliye, se kay Letènèl Resto, pla yo, yo byen prepare. Letènèl dèzame, se pwopriyetè restoran sa a. E Jezi de Nazarèt, se direktè jeneral, sipèvizè. E lèzanj lè pli pwisan, y ap sipèvize anndan, y ap sèvi w, y ap akeyi w e y ap prepare pla yo, pla ke nanm ou bezwen. Se yon espas lè w envite yon zanmi vin ladan l, li ka toujou kòmande yon pla, men le Sentespri estime ke nanm ni se pa sa ke l bezwen. L ap ba. ba li sa ke nanm li merite a, n ap ba li sa ke nanm li bezwen an pou l kapab fè chimen an. Ke nanm ou dispoze, ke nanm ou deja prè pou l resevwa la parole de Dieu. Avèk nou, Evangeliste Henry Jeanty ki pral pote pou nou mesaj ke Mèt la kominike pou mwen menm avèk ou jodi a pou n kapab kontinye fè chimen an. Ke nanm ou ankò beni avèk nou, Evangeliste Henry. Amen. Amen, amen. Alelouya. Bondye beni nou ankò. Bondye beni w ankò, sèvitè. E ke Bondye beni tout oditè k ap tande nou nan moman sa a. Nou rann li aksyon de gras paske l se Bondye e sèl vrè Dye a. Youn nan garanti m genyen se ke avan Bondye pa t genyen, pandan Bondye pa genyen, e aprè l p ap janm gen lòt, e nou pa bezwen lòt tou paske sa n genyen an sifi pou nou. E se garanti sa a ke nou genyen. Nou beni non Bondye ki fè nou gras pou nou kapab e nan moman sa a pou prezante pawòl li. M ap envite w ouvri Bib ou ansanm avèk nou. Nou prale gade, se nan Jan, chapitre 14, nou prale li vèsè sa yo. N ap li vèsè 15, 16, e pou nou rive nan vèsè 18. Vèsè 15, il dit, Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit pas, ne le voit point et ne le connaît point, mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Pawòl Bondye. E se sou pawòl sa a, m ap di ou menm k ap tande nou, sou dènye grenn vèsè sa ki di, Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Pou m di ak tout moun k ap tande m la, ki konnen w se moun Bondye, pou m di w ou pa pou kont ou. Pou m di w ou pa pou kont ou, paske Jezi te pwomèt ou sa, li di l p ap kite w òfelen. Yon òfelen se yon moun ki pèdi manman, ki pèdi papa. E nou konnen prèske dans tous les pays du monde, si se pa Bondye ki fè yon koub, òfelen an pa fasilman jwenn bon tretman. Paske li gen anpil bagay ke l manke, l manke afeksyon patènèl e matènèl, li pa jwenn afeksyon sa yo, li pa jwenn sipò sa yo. E ou konnen pi gwo apui yon timoun te kapab jwenn le pli souvan, se lè l konnen papa l la, li ka apiye sou papa l. E mwen eksperyans ke m fè avèk dosye papa, yon timoun ki wè papa l la, pou li papa l se pi gwo nèg ki gen sou latè. E se sa k fè, depi w fè l yon bagay, li di, m ap pale papa m pou ou. Paske l konnen pou li menm, li konnen papa l, se papa l ka koresponn ak tout moun. E l gon garanti, l santi l an sekirite tou, lè l wè papa l kanpe bò kote l. E Jezi Kris ap anonse mesye yo ke l gen pou y ale, mesye yo yon ti jan twouble. Jezi Kris pral di mesye yo, li preferab pou m ale. Paske si m pa ale, sa k te pwomèt la p ap vini. Men garanti m genyen, si nou rete nan pawòl mwen, nou gade kòmandman m yo, m p ap kite nou konsa. M ap mande Papa m pou l voye yon konsolatè pou nou. E konsolatè sa a, se Sentespri a, Lespri de Dye, Lespri de verite, Lespri sa a, Seyè a di nou, mond lan pa ka resevwa l paske yo pa wè l, yo pa konnen l. Men nou menm moun Bondye yo, li demere avèk nou e l gen pou l debake anndan nou. Jezi Kris pral di mesye yo, m p ap kite nou òfelen. Nou pa bezwen nan lapenn, nou pa bezwen nan tristès, m p ap kite nou pou kò nou, m p ap abandone nou, m ap avèk nou. Ou kapab konprann nan lè sa a, m pa konn kisa ki te vini pou atriste lavi w. E mesye yo menm, yo pral konprann yon peryòd, wi, pawòl la ap di la a pou mesye yo, men mesye yo poko rantre nan viv reyalite pawòl la, paske lè Jezi Kris pou yo pral arete l, bat li, pou yo krisifye l, lè sa, Jezi Kris pral mouri, lè sa nèg yo pral bezwen konsolatè a vre. Men, m ap di ou menm k ap tande m, gen de sikonstans, si l pa vin sou lavi w, ou ka difisil pou konnen si w gen yon konsolatè vre. Paske fò w nan sikonstans, paske konsolatè a, wòl li se konsole, se soutni w, se ba w yon kote pou w apiye tèt ou, se pou l soulaje w. Enben, si w pa nan detrès, kòman w ap fè konnen w gen yon konsolatè? Si w pa an pèn, si w pa dan lam, se ke, kòman w ap fè konnen w gen yon konsolatè? E m pral di, gen de moman menm ki vini, se nan moman sa a kretyen an pral santi prezans Bondye reyèl la nan lavi l. Gen moun se pou se petèt lè l legliz la, li konn petèt konn di, li tande moun di l santi prezans Bondye, li konn di li menm tou l santi prezans Bondye. Petèt se nan sèvis, nan aktivite kèlkonk, men gon peryòd nan lavi w ke w ap travèse, se pa Bondye nan sèvitè entèl la non w ap santi, men se Bondye pa w la w ap santi, paske l di, m ap avèk ou, m p ap kite w òfelen. E si n t ap pale talè a, n t ap retrase pou ou, yon òfelen ki prive de papa, se yon moun ki prive de papa, manman, sa vle di afeksyon sa yo l pa jwenn yo, sekirite sa yo l pa jwenn yo, konfò ke l ta dwe jwenn nan paran yo, li pa jwenn yo paske yo pa la. Men Jezi di, je ne vous laisserai pas orphelins. Sa vle di ke imedyatman ke Jezi Kris di sa, se ke pou lè kretyen, moun ki gen Jezi nan lavi yo, yo gen Jezi Kris pou manman, yo gen Jezi Kris pou papa. E m pral di w, ki pi bon papa w te ka genyen ke sa? Yon papa k dakò deja mouri pou ou. Yon papa k dakò deja tout sa l genyen se pou ou. Yon papa dakò tèlman li renmen w, li bay vi l e l prè pou l fè tout bagay pou ou. Yon papa k pap abandone w. Yon papa ki pa konn pèdi batay. Yon papa k pap pliye devan moun. Yon papa k pa gen anyen ki ka fè l pè. Ki meyè pè ke yon moun te kapab genyen ke Jezi Kris? Je ne vous laisserai pas orphelins. M pap kite w, m pap kite w, m pap abandone w. Il est le Dieu des veuves et des orphelins. Se sa l di wi, dans l'Ancien Testament, le Dieu des veuves et des orphelins, le Dieu des orphelins. E se li k ap pale la, li di m pap kite w pou kont, m pap kite w pou kont ou. Sa vle di, il est le père des orphelins. Jezi Kris vle di, ou menm ki ta santi w abandone, ou menm ki ta santi w sèl, ou menm ki ta santi, gade w santi bagay yo ta vle fini pou ou, li la avè w, li pa abandone w, li pap kite w. E m ta vle w konprann, lè yon nonm, lè yon timoun di li santi l an sekirite nan men papa l, ou menm tou, jodi a, lòske Jezi Kris di l pap kite w òfelen, m pa konn konbyen kiyès ou pèdi deja, m pa konnen. Petèt ke ou gen dwa pa òfelen de père et de mère, men ou gen dwa òfelen nan lòt sans. Ou gen dwa òfelen nan lòt sans, m pa konprann, m pa konnen kòman sa ye pou ou. Men m ap di w Jezi Kris di l pap kite w òfelen. E jodi a, ou menm ki pa vle rete òfelen, se degaje w mete Jezi nan lavi w. E se petèt ke jodi a ou gen dwa poko pèdi manman, ou poko pèdi papa, e pi devan ou gen dwa pral pèdi yo. E m ap di w, si w pa vle òfelen nan vi sa a, degaje w mete Jezi nan lavi w. E ou menm ki gen Jezi nan lavi w, pa viv tankou w abandone, pa viv tankou w òfelen, se pou w konnen ke Jezi Kris fè w pwomès li pap kite w òfelen, se ke w gon papa, ou gon manman an Jezi Kris. E Jezi Kris te di sa, li di sa nan Lik, li pral di, nenpòt moun ki kite mwen, ki kite manman, papa pou mwen, byen terès yo pou mwen, kay, bagay sa yo, m ap ba yo o santip, y ap jwenn dè mè, dè pè, dè sè, dè frè. Ou kapab konprann kòman tèks la di dè mè, dè pè. Yo konn toujou di, moun se yon sèl manman l gen. Wi, nan, gade, lòske w jwenn ak Jezi Kris, Jezi Kris konn ba w plis ke manman sou wout la, wi. Gen de moun ou konn kwaze sou wout la, Jezi, Seyè a mete sou wout ou pou soulaje yo. Li vo 10 manman, wi. Li vo 10 papa, wi, pou jan li dakò la pou l soutni w, pou l pran swen w. Nou vle di, Jezi Kris di, mesye yo, je ne vous laisserai pas orphelins. E jodi a, e l te di mesye yo, gen yon konsolatè k ap vini. Konsolatè a, se Sentespri a, Lespri de verite. Li di lemonn pa ka resevwa l. Lè l ap pale de mond isi, li pa fè kategori de ansanm de materyèl e dè zèt, non. L ap pale la de diferans ki genyen ant moun, depi w tande Jezi Kris ap pale w de mond, li pale ant moun ki kwè lan li yo ak moun ki pa kwè lan li yo. Ant moun ki fè pati di wayòm dè sye e moun ki fè pati de wayòm terès la. E se sa l ap pale la, l ap pale la nan yon kad espirityèl, li di, li gade, gade, moun ki pa gen Jezi yo, moun ki pa konn Bondye yo pa ka resevwa Lespri sa a, paske yo pa wè l, yo pa konnen l. Men nou, nou konnen l paske l demere avèk nou. E m ap di w, gen de sitiyasyon w ladan l, se lè sa w pral eksperimante la prezans de Dye, w pral eksperimante Lespri de Dye alèv. Wi, c'est un consolateur. E l pa konn fayi nan wòl li. Mwen k ap pale avèk ou la, m fè eksperyans, m pase evènman sou evènman. E wi, m ap di w, konsolatè sa a, li konsole m, li konsole nanm mwen. E konsolatè sa a, m ap di w jiskaprezan la, lefètke l anndan m, gen de bagay ki pase nan lavi m, moun toujou etone, paske li menm, lefètke konsolatè a anndan m, nan moman pou moun ta konnen m, m ap kriye, nan moman pou moun ta wè m alame, lè sa a m gon souri sou lèv mwen, paske konsolatè a, li gentan jwe wòl pou l jwe a, li gentan fè travay pou l fè a, e se sa k fè m ap di w moun, tristès pa jwenn mwen, pa jwenn mwen fasil, se pa yon moun tristès ap jwenn fasil, se pa yon moun chagren ap jwenn fasil, paske m gon konsolatè k ap travay an pèmanans anndan m. E pa tout bagay ki ebranle m, e pa tout bagay ki choke m, paske konsolatè a, li toujou la, l ap jwe wòl li. E depi m te fin resevwa konsolatè sa a, e m ap di w, li konsole m nan tout sa, nan tout sa k vin sou wout mwen. E se konsolatè sa a n ap pale w maten an. E konsolatè sa a, ou pa ka jwenn li lòt kote kan Jezi Kris. Se Jezi Kris ki te dakò pwomèt li, e se li ki dakò k ap mete l anndan w. Li ap avèk ou e l ap anndan w. E ou bezwen faz sa a, ou bezwen yon faz pou la, ou santi l kote w. Yon bagay ki avèk ou, ki anndan w, se de bagay diferan. Gen moun ki gen dwa kote w, k ap konsole w, k ap pase men. Wi, li ka ba w, eseye ba w konsolasyon vre. Li ka pran mouchwa, l ap seche dlo nan je w. Li ka ba w pawòl pou ankouraje w, pou sipòte w. Men sa, pandan l ap fè sa, ou kapab fè sanblan. Pou li, ou pa kriye. Pandan l la, ou pa kriye. Pandan l la, ou retni lam ou yo. Pandan l la, gen de jès ou pa fè. Paske l la, l ap sipòte w. Men, gade bagay la anndan w, l ap ravaje w, l ap debòde anndan w. Men konsolatè sa a, li pa sèlman la pou deyò, men lè l anndan, li fè travay enteryè la. Paske sous pwoblèm nan, menm sous chagren an, se anndan l ye. E lè l antre anndan w, li vin geri plè k anndan w yo. E la, l pral ba w yon konsolasyon. E se si m ap di w, nan nenpòt sitiyasyon. M pase anpil evènman, m se moun nou pèdi manman, nou pèdi papa, e nou pèdi grann, di frè deja, nou pèdi sè deja. Wi, nou wè wi, nou wè nou pèdi matant, tonton, nou wè tout ki ale. Nou pèdi madanm, nou pèdi madanm pandan 2 fwa. 12 janvye vini pou l te mete dlo nan je nou nèt ale. Men Dye konsole nou. Aprè 12 janvye ankò, mesye lanmò pase. Li fè yon ravaj ankò, nou pèdi madanm. Men Dye konsole nou. E Bondye tèlman konsole m, gen moun ki panse e manfouben m ye. Se travay sa wi Sentespri a fè nan nou an pèmanans lan wi. Li tèlman ap travay. Se ke tristès la k pa vini non, men se yon travay otomatik konsolatè a fè. Li fè yon travay otomatik. Lè sa k pou ta mete w chagren an, sa k pou ta mete dlo nan je w la, l parèt otomatikman, Sentespri a gentan plen anndan w e chagren an pa jwenn plas pou l atenn kè w. Se vre gen bagay ki ta kapab parèt pou boulvèse lavi nou, men konsolatè a li la. E konsolatè sa a, ou pa ka bay achte l pou ou. Ou pa ka voye dèyè l pou ou Etazini. Ou pa ka voye dèyè l pou ou Lachin. Ou pa ka voye dèyè l pou ou an Afrik. Ou pa ka voye dèyè l pou ou, pa gon konpayi sou latè k fè l, pa gon endistri, pa gon faktori kote yo fabrike l. Men se sèlman an Jezi Kris ou ka jwenn konsolatè sa a. E m ap di w jodi a, si w vle konsole, m pa konn nan ki sa w ye, nan ki sitiyasyon w ye, m ap di w sèlman konsolatè sa a w bezwen jwenn. E pou w jwenn konsolatè sa a, se sèlman an Jezi Kris pou w jwenn li. Dakò kwè nan pawòl Jezi Kris yo, dakò kenbe kòmandman l yo, e lè sa a, Konsolatè a, l ap vini. Menm jan li te vini pou disip yo, disip yo te pè, disip yo te chagren, disip yo te nan tristès. Pandan ke disip yo, yo tèlman chagren, yo tèlman an tristès, mesye yo fèmen kò yo anndan yon chanm kay. Fèmen kò yo pase menas farizyen yo, menas chèf prèt yo, fò deyò a, mesye yo fèmen kò yo. E pandan mesye fèmen kò yo, epi Jezi Kris rantre, yo di nou pandan nèg yo fèmen pòt avèk kle, epi Jezi Kris debake sou nèg yo, san pòt pa ouvè, epi l di mesye yo, la paix soit avec vous. E yon fwa ke l fin di sa, nèg yo gade, yo wè mèt la. E lapè sa a, li blayi anndan nèg. Nèg yo te nan kache, lè Konsolatè a debake nan jou Pannkot la menm, Sentespri a, Lespri de verite a, lè l desann, mesye yo pa ka nan kache ankò, yo pete pòt, yo mete kò yo deyò. M pa konn ki sitiyasyon k fè w kache. Sitou nan peryòd pandemi sa, m konnen gen anpil moun ki pè. Nan peryòd pandemi, m konnen gen anpil moun ke l mete dlo nan je tou. Gen anpil moun ki pèdi pwòch yo. Gen moun li pa t òfelen pandan pandemi an, li vin òfelen paske pandemi an, l al ak manman, l al ak papa. E m t ap gade. E yo te moutre nou an Itali, men alò se sou nèt la m t ap gade l, m pa konn ka di w si se yon verite egzat, men yo te pibliye l, tout moun t ap wè l, yon nonm yo di ki pèdi tout fanmi li, epi l kanpe sou tèt yon bilding, li vole anba. E m ap di w, si w pa gen konsolatè a, sa twò piti wi pou w ta fè. Ha, gen de bagay ki pase sou lavi w, frè m. Pandan w wè n ap pale la, gen de bagay ki pase sou lavi w. Si ou pa gen konsolatè anndan w, sa twò piti wi pou w fè. Paske gen de peryòd ke w ap travèse, moun ou panse k kenbe men w pou soulaje w, moun ou panse k pou ta kenbe yon mouchwa anba je w pou ede w pou absòbe dlo yo, e se moun sa yo k ap voye wòch sou ou wi. Se moun sa yo k ap voye wòch sou ou, moun ou panse nan peryòd la, nan sa w ap travèse a, moun ou panse se li k pou ta kanpe vin ede w, veye, moun ou panse se li pou ta ede w aranje lè choz, e se li k vin kanbriyole w, se li k vin vòlò, vin fouye sa w gen wi, se li k vin fouye pòch ou wi, se menm li menm, lè w ba l al regle yon bagay pou ou, li tounen, si bagay la te 1000 dola, li vin di w 2000, 3000 wi. Bon, pwofite okazyon pou l met anba gagann ou, e lè w vin konn bagay sa yo, si w pa gen konsolatè a, se pèn ou k double wi. Hein, gen moun ki pa epanye non, gen moun okontrè, nan moman bagay yo pi di pou ou a, e lè sa l pwofite. Lè sa l pwofite. E se sa k fè m ap di w gade, gen anpil moun ki konn di yo vin konsole nou. Yo pa vin konsole nou vre non. Gen de lè w konn gen lanmò, ou pete rèl, entèl ki kou vin pote premye rèl la. Se gade l gade kote bagay yo ye, kisa l ka pran, kisa l ka bwote, kisa l ka met anba kòsay li wi. Li prale wi. Gen de lè pandan entèl ap pase men, l ap konsole w la. Men entèl nan pòch ou lontan wi. Pandan entèl ap konsole w la, o pitit pa kriye, telefòn nan gentan nan pòch entèl lontan, entèl pral fè wout li wi. Gen de konsolatè frè m, e pa konsolasyon yo pote non, entèl se chay li vin met sou chay ou. E se sa k fè n ap di w nan lè sa, nan lè sa gon pwomès yon konsolatè pou ou. Li la deja, li la deja. Se ou pou w dakò fè apèl avè l. E ou menm ki santi w nan yon peryòd ke w bezwen yon konsolasyon la, m ap di w fè apèl a konsolatè sa. Konsolatè sa l pa mande kòb pou peye l. Konsolatè sa l p ap vin piye afè w. Konsolatè sa l p ap vin pran bagay ou, doulè w yo, vin tande epi pou l al vann ou ankò. E gen moun ki konn fin tande w. Lè ou menm ou an pèn, ou an pèn, ou bezwen soulaje kè w. Gen de bagay ou tou vide yo, ou vide lestomak ou bay entèl, epi se menm entèl sa k ranmase sa w sot di l yo, epi l al fè moun pou ou. Lè w panse entèl se konsole l te vin konsole w, epoutan entèl se yon ponya l vin brase nan plè a. Paske lè w vin tande jan entèl mete afè w deyò, jan entèl non sèlman l ap mete deyò sèlman sa w te di l non, men l mete sou sa w te di a, li mete sèl, li mete piman, epi l vann ou. Lè w tande bagay yo ka vin anpire. O wi. Tande, gen de lè, menm mesye a ou te antre nan kay avè l la, li te di w, li te di wi l la pou l pran swen w, pou l ancheri w, nan bon tan kou nan move tan wi. A, pitit, gen de lè w konn rive pandan w sou kabann lopital la, e lè sa w te bezwen mesye a wi. Men lè mesye a voye je l, li gade la, li sonje li te di wi nan bon tan kou move tan, men se yon fi de pye li te di sa, lè l gade l wè w gen yon bout pye w genyen, paske aprè aksidan sa se yon bout pye w genyen, e entèl vire do l wi. Nan moman w ta plis bezwen entèl la wi. Nan moman w ta plis bezwen l nan l ale. A wi, nan moman w ta plis bezwen l nan. Nan moman w ta plis bezwen madanm nan. Tande maladi sa a ki pran entèl, entèl retire kò l. E w pral konprann tou, maladi kolera, maladi kowona a la, li vin ban nou yon gwo egzanp wi. Se nan moman w ta plis bezwen pwòch ou yo bò kote w wi. Epi se nan moman sa yo di depi w gen maladi a, izolman. Nan moman w ta byen bezwen tande vwa madanm nan, vwa mari a, nan moman w ta plis bezwen tande vwa timoun yo. Se nan moman sa a, yo di w, yo mete w an karantèn. E si lè sa a, ou pa gen konsolatè avè w, ou ka gaspiye wi. Ou ka gaspiye, paske lòm nan, depi l gade otou de li, li pa santi l an sekirite, li pa konfòtab, se ke menm defans kò l yo kòmanse pliye wi. E se sa k fè gen plis moun ki mouri nan maladi sa a wi. Paske kò a menm, lòm nan menm, depi moral li bese, defans kò l menm bese. Ou kapab konprann. Men Jezi Kris te pale ak mesye pou l di, m pap kite nou konsa non mesye, m ap voye yon konsolatè. Li konnen mesye, nou pral gen twoub vre, nou pral gen pèsekisyon vre. Li konnen sa k pral pase mesye yo wi. Nèg yo pral leve kont nou, nèg yo ki te pretann swadizan di konn Bondye yo, nèg yo pral leve kont nou, nèg yo pral touye nou. Jezi Kris pral di mesye yo sa. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. E m ap di ak tout kretyen k ap tande m la, e pwoblèm nan, tande, tande, m pral di w sa k ap pase a la, se paske w pa kwè nan Jezi Kris, ou pa kwè nan pawòl li, wi, se paske w pa konfye w nan Jezi Kris, wi, ki fè w plis bezwen tande sa lòt moun ap di. Ou rive yon kote la, nou gen Jezi Kris ki deja di nou l pap kite nou òfelen. Nou gen yon papa, yon papa responsab ki di nou li pap kite nou òfelen. Si l pap kite nou òfelen, sèke l pran responsablite pou l papa nou, pou l manman nou. Se ke wòl manman ak papa, se mete pitit la an sekirite, se ba l swen. Kòman, menm si kovid 19 ap fè ravav, kòman, ravaj, kòman pou m pè a? E le moman sa a, tout moun bezwen priye, tout moun bezwen fè rèv, tout moun bezwen jwenn pou yo ba yo medikaman. Hein, anpil moun bay mesaj, m te fè rèv, yo jwenn se tèl bagay ki bon pou kovid la, e se sa k fè l vin debouche sou cheve tou, anpil moun bwè cheve, bwè sesi, bwè sela, entèl di li menm yo te ba l bwadchenn, kòs bwadchenn, fèy bwadchenn, entèl di yo te ba l sesi, yo te ba l jenjanm, yo te ba l sela, tout moun ap di sa yo te bay, yon sèl Bondye a mache bay tout medikaman sa a pou yon sèl maladi. Fò n ta wè. Bondye pa konn chanje metòd. Depi l te fin ban nou Jezi Kris la. Jezi Kris te vini, wi. Yo di nou, la parole de Dieu dit, il est blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est retombé sur lui et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nan Matthieu chapitre 17, chapitre 8, le verset 17, li pral di, afin que s'accomplisse ce qui a été dit par le prophète Esaïe, il a pris nos infirmités et chargé de nos maladies. Nan Mak 16, li pral di, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Li pa t evite covid 19 non, li pa t evite sida, li pa t evite lòt maladi, li di les malades. Sa vle di ke kèlkeswa maladi ou genyen an, l'imposition des mains de l'homme de Dieu, l'imposition des mains de moun ki te resevwa Sentespri a, ki te resevwa lespri de verite a, lè l enpoze men sou ou, ou sipoze geri. E se konsolatè l te vini. Li pa t vini sèlman pou l konsole nou nan nanm nou sèlman, men l vini pou l konsole nanm nou, lespri nou e kò nou tou. Lè nou nan tray, lè nou nan difikilte, lè maladi sòti pou l ravaje nou, la parole de Dieu di nou enpoze lè men. Enpoze lè men e les malades seront guéris. Bondye pa t gen lòt metòd pou l te ban nou ankò non. Jezi Kris vini l ban nou dènye metòd la, dènyè metòd ke l ban nou an, mete men. Mete men. Bon, Jezi Kris te gentan di m sa pou m fè pou moun, pou m ka geri, sa pou m fè pou moun yo ka geri. Poukisa m oblije al mande l yon lòt medikaman pou kovid 19 la? E Jezi Kris pa t ajou. Yo bezwen mete l ajou. Ou pa konnen Jezi Kris la se yon bagay ki pa janm pase de mòd li menm. Jezi Kris se la bòn nouvèl wi. Se yon nouvèl ki toujou a la une wi, ki toujou an premyè paj. Li pa janm pase de mòd non. Dosye Jezi Kris la. Poukisa l di il est le même hier, aujourd'hui et éternellement? Ebyen poukisa l te di m mete men, m pè mete men an? Poukisa m pè mete men an? Mete men, epi maladi ap geri. Jodi a tout moun vin ak ti bagay remèd pa yo. Nou tout se medsen fèy. Dyab la k ap ban nou travay. Travay pou dyab la. M santi se yon pwoblèm, se yon pwoblèm ki genyen. Yon Bondye pa t ap ka mache simaye medikaman, simaye medikaman konsa. Si w pa kwè, w al dòmi, w te bezwen yon bagay, enben yo di w yon bagay. Yo di w yon bagay. Men gerizon an la. Gerizon an li la. Ou frape pa kovid 19, enben gen moun k ap fè entèvansyon medikal pou ou, entèvansyon medikal yo, e si ou wè, si Bondye pa vle w ale, ou pa prale. Men konsa tou, nou lèzòm de fwa, nou konnen ke gen anpil moun ki al lopital, gen plis moun ki mouri lopital ke sa k ret lakay yo, men si n gen moun kote pastè yo, kote evanjelis yo, kote moun ki konn ap pwofese lafwa yo, si yon fidèl ou rele w li di l gen kovid 19, epi l ka pran telefòn li pou l rele w, e li kwè ke Bondye w la ka fè yon bagay, sa w fè? Ou di l ki bon sant ki genyen? Ah, Jezi Kris pa t ap fè sa non. Apot Pyè pa t ap fè sa. Apot Pòl pa t ap fè l konsa. E mesye sa yo, si n ta pran mesye sa yo mete l an tan pou yo ta di fas a kovid 19 la, m pa kwè se priye yo ta pral priye pou yo mande Bondye yon medikaman ankò. Yo t ap fè le nesesè. Yo t ap fè sa ki nesesè la. Seyè, se ou ki te di pawòl la, akonpanye pawòl la avèk gras ou, epi nou fè sa w te di nou fè a, epi w pral wè reyalite a, li pral parèt aklè. Jodi a, li te di mesye yo, m p ap kite nou pou kò nou. Mwen, m pa pou kont mwen, mwen menm. M pa pou kont mwen, m gon konsolatè. E ou wè konsolatè m nan, li tèlman jwe wòl li byen, li pa vle m tristès. Pwoblèm ki genyen, li pa vle m an chagren. Pwoblèm ki genyen, se ke gen anpil nan nou, se pa konsolatè a n pa genyen non, nou vin pa gen zantray mizerikòd, nou twò malveyan. Anpil dè fwa, gen bagay pou Bondye fè l nan lavi moun ki kote w la, fòk ou menm ou te gon zantray de mizerikòd pou li. Fòk nan sa l ye a, li te fè w mal. Fòk nan sa l ye a, li te touche kè w. Fòk nan sa l ye a, li te vini pou l atriste w. Lè l vini pou l atriste w, sèlman konsolatè a, li pral travay imedyatman nan yon fason pou l konsole w. Pou l konsole w kounye a, se pa kè w sèlman l ap touche, men l pral touche entèl ki afekte a, l pral touche entèl ki touche a, pou l kapab trete entèl, epi ou menm lè sa kè w ap konsole. Nou tèlman malveyan kounye a. Nou tèlman malveyan, se nou menm, se nou menm, depi nou pa ladann, se nou menm. Nou ranje barikad tout otou de nou pou nou ka pwoteje tèt nou, pou nou pa bay. Nou mete baryè, nou mete tout defans ki gen, nou di n ap fè tout prekosyon gen. E pèp la, kote n lage l? Kote n lage l? Wi, w ap pran prekosyon, men èske w asire w ke pèp sa a, li gen se, li pran prekosyon? Èske w pote mezi ba li ke l pa genyen pou l ta pran prekosyon? Èske w chèche pou li? Pandan nan peryòd la, m pa konnen si yo di enstans konsène yo, y ap chèche, wi, kachnen, pral pran pò kachnen ki obligatwa, e tout moun ta dwe pote l, enstans konsène yo ta bezwen, Leta genyen pou l bay. Èske pastè yo fè demach? Èske lidè konsène yo fè demach pou yo jwenn kachnen pou yo ta bay pèp yo a, pandan y ap di yo menm yo fè lenesesè? Mwen menm, sa m ap di nou, se ke gen bagay pou Bondye vin fè l, fòk premyèman, fòk mizerikòd la, li anndan w. Yo di fòk w ka gen konpasyon pou moun k ap soufri. Li pale de mizerikòd, li pale de mizerikòd. Lè moun nan gen konpasyon, se ke Labib di li gen kè l sansib. Gen de bagay ki vini, se pa mwen li rive. Men sa k rive entèl la, li soti pou l pote yon tristès nan kè m. Li touche m, li atenn mwen. Lefètke l atenn mwen, e se sa k pral fè m pran jenou pou m al kot Bondye pou yo, pou m al kot Bondye, epi pou m di, Seyè, si w pa fè yon bagay, kòman sa ap ye? E Bondye konnen mwen menm, li pa vle m atriste a. Konsolatè a konnen l pral jwe wòl pou l fè m pa atriste. E nou manke moun ki gen zantray mizerikòd. E Jezi Kris te di pawòl sa a, èske lè l ap retounen l ap jwenn moun ki gen lafwa ankò sou latè? E m vin santi ke gen yon pwoblèm de fwa k ap sikile la a, nou manke lafwa. Nou manke lafwa. Se pa di m di pa pran mezi yo. Mezi yo trè enpòtan. Sa w wè yo di nou an, lave men nou, lave men nou toutotan ke se nesesè, lave men nou, lave men nou, evite fwote ak twòp moun, kenbe distans yo, pa rete nan foul, yo di nou sa, se trè enpòtan. Se trè enpòtan. Men pandan m wè m ap fè tout prekosyon sa mwen menm, si m gen youn kote m ki gen kovid 19 la, li kwè ke Bondye mete l deyò, mwen m ap enpoze l lèmen pou Bondye geri l bay. Bondye pa t konn chanje metòd. Li pa t chanje metòd. Lè lamedsin pa kapab, legliz la dwe kapab. E nou wè l fè l deja. Sonje, m sonje m di, m t ap lapriyè avèk youn ki te gen yon timè nan sèvo, doktè voye l lekòl. Se jou l ap konte. Yo rele nou, nou enpoze l lèmen. Li geri. Jiskaprezan l ap viv. Medsen yo etone. Si lamedsin pa kapab, Bondye kapab. Bondye kapab. Lè lamedsin pa kapab, Bondye kapab. E se sa n t ap di w avanyè a, lòske w wè tout est perdu, lè w wè tout espwa fini, la puissance de Dieu entre à l'œuvre. La puissance de Dieu entre à l'œuvre. E se sa m vle fè w konprann nan. Lè lamedsin pa kapab, Bondye toujou kapab. E se wòl sèvitè de Dye lan tan an. M vle sèvitè de Dye yo reveye. Legliz la, pòt asanble yo ka fèmen, pòt tanp yo ka fèmen, men òm de Dye yo p ap dòmi. Se vre, mesye ki te konn renmen chita sou gwo fotèy yo, mesye ki te konn renmen kale kò yo, lè w parèt sou chè a, ou wè men wotè chè a, ou wè men gwosè chèz yo, ou wè ti zòrye yo anba chèz yo, nèg yo nan wayòm yo. Se vre, wayòm nan mè fèmen nan peryòd la, men lèzòm de Dye, mesye moun jenou yo, moun sak yo, moun po vant yo, yo toujou la. Mesye, fè tande nou. M p ap voye okenn moun a lenpridans, men m ap manifeste lafwa pou m mete Bondye yo deyò, pou n mete pèp ki nan tray la k ap soufri a deyò. Nou bezwen rantre nan lagè. Mwen menm, dènyèman la, lè m te vin nan emisyon an, m te la. Se jene m t ap jene, wi, pou moun medsen yo, pou pèsonèl lopital yo, pou moun k ap ede lòt yo nan kovid 19 yo, m t ap jene pou yo, paske m wè se vi yo yo ekspoze. M t ap jene pou yo. M t ap jene pou yo tou, paske an premyè liy pou dyab pa pran tèt yo. Paske gen nan yo tou, dyab ka pran tèt yo, olye yo pote gerizon, se detwi yo detwi. M t ap jene pou Bondye kapab non sèlman kouvri yo, men pou pa kite dyab la pran tèt yo tou. Paske la a, yo gon travay y ap fè, yo gon travay y ap fè ki nòb, yon travay yo an premyè liy. E ke yo menm, yo se premyè liy lan. Se ke se, depi bagay la vini, se yo li ka jwenn. Wi, y ap travay. Nou, yo pa gen tan pou yo lapriyè kote yo ye a non. Nou menm nou ta dwe ap lapriyè pou yo. Nou ta dwe kanpe. E se sa nou bezwen nan lè sa a. M ap di ak tout moun k ap tande m la, ou pa pou kò w, tande. Ou menm ki gen Jezi nan lavi w deja, m ap di w pa pou kò w, ou pa pou kò w, ou pa òfelen. Menm si w te wè manman w ale, papa w ale, ou pa òfelen. Menm si w te wè w nan yon peyi etranje, ou pou kò w, ou pou kò w. Depi w vini, ou pa gen okenn vwazinay, ou pa gen okenn moun ou konnen. M ap di w pa pou kò w. Jezi Kris te di, li p ap kite w òfelen. Non sèlman p ap kite w òfelen, men w gen yon konsolatè. Konsolatè a, li avèk ou, li pa sèlman avèk ou, men l anndan w, l anndan w, l anndan w, l anndan w. Kan sè nesesè, l ap fè santi l. E gen de moman menm, li vini, se pou kapab fè w santi ke l la. Gen de moman menm ou bezwen l, ou bezwen l, ou bezwen, e moman sa menm pral fè w konnen kisa ou gen. Ou nan kò w gon sistèm de defans. Gon sistèm nan kò w, lè ou jwenn chalè, li gon jan l reyaji. Lè w jwenn fredi tou, li gon jan l reyaji. Enben de menm ke si m gon konsolatè anndan m, fòk gen evenman k pou parèt pou m wè konsolatè a lèv. Menm jan Jezi Kris te di pèp Izrayèl la, nou pa bezwen pè, je serai toujours avec toi. E l te di, li te di pèp la, gade, lè n ap travèse dlo yo, m ap avè nou, dlo a p ap sibmèje nou. Lè n nan mitan dife yo, dife, chalè dife a p ap boule nou, paske m ap avèk nou. Men, kòman nou kapab verifye pawòl sa a si dife a pa vini? Kòman n kapab sètifye pawòl sa a si dlo a pa vin pou kouvri nou? Se lè n nan mitan dlo a nou pral di, wi, Bondye te fè m pwomès sa, men pwomès la reyalize. Gen de dife k pou leve sou kont ou la. Se lè w nan mitan dife sa w ap wè w soti vre, san w pa boule, san cheve nan tèt ou pa boule. Lè sa w ap di, wi, Bondye m nan fidèl. E m ap di, sa se yon faz. E 9 la, li se osi, non sèlman w wè l ap fè travay la, se vre gon ekip demon ki fofile dèyè l pou seme lamò, men m ap di w se osi yon egzamen. Hein, se osi yon egzamen. Wi, ou te bezwen konn si w gon konsolatè? Wi, konsolatè a la. Konsa tou kapab te genyen ou te neglije l. Ban m di w yon pawòl. M pa konn kijan w te sèvi avèk konsolatè a. Mwen menm konsolatè pa m nan l ap fonksyone an pèmanans. Ou konprann? L ap fonksyone an pèmanans. Men gen moun ki pran konsolatè a, ou konn kòman l sèvi avè l? Li sèvi avè l tankou yon kawotchou derechanj. Enben, si se tankou yon kawotchou derechanj pou ou sèvi avè l, enben fòk kawotchou t ap sèvi a kreve pou w ka al chanje l pou itilize derechanj lan. Gen de bagay fò l vin sou lavi w lè sa a pou w chèche derechanj lan pou w kapab itilize l. M pa konn kijan w te sèvi ak konsolatè w la, men m ap di w se bon moman la pou w mete konsolatè w la an fonksyon paske w bezwen l. Nan faz ke w ye la, ou bezwen l paske m pral di nou, san la prezans di Sentespri, san la prezans di Sentespri nan lavi lòm nan la, pral gon pwoblèm. Aprè maladi sa a, koz psichik yo, yo pral fò wi. Kapab gen anpil swisid wi aprè bagay kovid 19 sa a. Kapab gen anpil aksidan wi, paske psichikman, moun yo pral gen anpil pwoblèm sikolojik. Yo pral gen gwo pwoblèm wi. Men m ap di kretyen yo, sonje ke w gon konsolatè, sonje ke w gon konsolatè ki disponib pou ou, sonje ke w gon konsolatè, se pou ou menm yo te voye l, li la, menm si lemonn pa wè l, menm si lemonn pa wè l, yo pa ka konprann, yo pa ka resevwa l, paske yo pa wè l, men nou menm, nou wè l, l avèk nou, e nou santi l, l ap travay nan nou. E m santi pou m ta di w, kite l pran plas non. M santi pou m ta di w, ou menm ki vle, ki atriste, ou menm ki debousole, ou menm gade ki santi bagay yo parèt dwòl pou ou, kite l pran plas nan ou non. Kite l pran plas nan ou. M santi, pandan w ap tande m nan, kite l rantre nan ou non. Kite l jwenn plas nan ou, kite l jwenn plas, kite l enstale l nan ou non. Kite l pran pozisyon l nan ou. M santi l gon travay ke l vle fè. Ba l pase non. Ba l yon espas pou l chita. Ba l yon espas pou l pase. Kite l fè travay li. Kite l fè travay li. Pa fè travay la nan plas li. Kite l fè travay li. Pa al kriye dè moun pou di entèl pa rele w, entèl pa pase wè w, entèl pa di anyen, entèl konn nan konsa. Non, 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 non. Pa, e pa moun pou ap chèche nan tan sa a. Konsolasyon entèl la se yon bagay efemè l ye. Anpil dè fwa konsolasyon entèl la l konn maske. Pa konte sou moun, men ou gen youn la, ou gen yon pèsonaj la. Ou gen yon konsolatè. E pa bliye ke l te di w, li pa kite w òfelen, ou gen yon papa. E ou gen yon papa ki responsab. Sonje sa l di, ou wè nan tan sa la, pandan peryòd konfinman, m konnen gen anpil moun, se pandemi an la, men m konnen gen anpil moun konfinman fè mal tou. Gen moun ki te fèmen, ki pa tèlman gen gwo bagay non. Gen moun ki te fèmen, ki fèmen yon kote, ki pa vrèman gen posiblite gen bagay non. Men ou konn kisa m ap di w, ou gen yon papa ki responsab. Li te gentan di nou sa deja, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et les autres choses vous seront données par-dessus. E m pral di w, ou konn sa ki bèl la? Jésus Christ pral di, votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Li di w wè bagay manje ak bwè. Kòman w ap abiye, kòman w ap bwè. Li di gade, sa yo se payen ki chèche yo. Sa se lemonn ki chèche yo. Men ou menm, papa w konnen w gen bezwen yo. Votre Père Céleste, si l di w l pap kite w òfelen, se ke w gen yon papa, tande. M santi pou m santi pou m di legliz la, m santi pou m di legliz la, m santi pou m di ak moun k ap tande m la, ou gen yon papa, ou gen yon papa. Sispann plenyen ba moun non, men pale ak papa w. Sispann plenyen bay moun, sispann chèche kontak moun, sispann rele moun, men pale ak papa w, rele papa w pito, di papa w, di papa w, men kijan bagay yo ye, li konnen, e l ap debake nan vi w. L ap debake nan vi w. M vin di w, ou pa pou kont ou, tande. Ou pa pou kont ou. Ou pa pou kont ou. Si m ta vle di nan bon kreyòl, ou pa yon pitimi sangadò. M santi pou m ta di w, ou pa yon òfelen, tande. Ou pa yon òfelen. Ou wè pandan m ap pale la, nan peryòd pandemi an, sa pa vle di pou malveyan yo kanpe. Gen anpil malveyan, se pandan peryòd pandemi an. Ou konnen, sitou nan kominote ayisyèn nan, gon ekip malveyan, pandan w wè pandemi ap fè ray la, yo gen maji y ap prepare tou ki pou vin sou ou, sou fòm kowona, wi. Y ap travay wi. Pandan lè kolera te la, nèg yo fè poud menm voye sou moun, depi ou pran nan poud sa, se kolera ou tou genyen wi. Men, lè w gen sistèm kolera sa, ou p ap ka trete non. Si se pa Bondye k di w yon mo, si se pa Bondye w chèche. Pase sa kolera sa l voye sou ou a, se yon fòm espirityèl, se yon vye lespri l voye sou ou wi. Chak fwa w ap wè gen moun ki mouri nan kowona, se pa paske medikaman pa fè efè. Nan menm kowona sa tou, nèg y ap travay wi, malveyan ap travay wi. E se sa k fè m ap di, menm si w wè malveyan ta soti pou detwi w, m ap di, ou pa pou kont ou, tande, ou pa pou kont ou, ou pa yon òfelen. Si yo ka fè yon òfelen sa yo vle, men ou menm ou gen papa. E di w jodi a, ankò yn fwa, si w rekonèt ke w gen papa, fè papa w plezi. Swiv papa w di pou mache lan kay la, mache jan l di pou mache a. Respekte sa papa w di fè, respekte kòmandman papa w yo. Mache selon pawòl papa w, e ou va wè kòman papa w pral aji pou ou. M ap di ak tout kretyen k ap tande m la, ou pa pou kont ou, ou pa yon òfelen, men w gon papa. Non sèlman w pa òfelen, move moman yo ka vini, sitiyasyon difisil yo ka vini, moman de pèn yo ka vini, men osi ou gon konsolatè ki va konsole kè w, nanm ou ak lespri w. Li va konsole w, li va pwoteje w de tout sa w wè ki ta soti pou ravaje lavi w. Wi, ou genyen yon konsolatè. E ou menm ki poko pran Jezi, m ap di w se moman, si w vle gen konsolatè sa a tou, se Jezi pou pran. E depi ou gen Jezi kounye a la nan lavi w, ou pa pou kont ou ankò tande. Yo pa ka fè w sa w vle paske ou gon papa k ap veye sou ou, ou gon papa ki responsab. E m ap di w nan lè w wè w ap tande m nan la, papa sa a l gen pwovizyon l fè deja. Si w wè lemond gentan ap di yo dispoze tan kòb pou tèl peyi pou tèl pou kovid 19 la, Etazini dispoze tan kòb pou peyi l la pou kovid 19 la, Lewòp di yo dispoze tan pou kovid 19 la, m ap di w aktyèlman la lesyèl gon pwovizyon ke l fè tande pou tout kretyen yo. Lesyèl gon pwovizyon, m pa ka evalye l, m pa ka evalye ki kantite l ye, m pa ka evalye l, men m ap di w lesyèl gon pwovizyon pou tout kretyen. Lesyèl gon pwovizyon ke l fè, papa responsab ke nou genyen an, li gon pwovizyon, li gon fon l mete disponib pou nou tout. E l ap gade nou, l ap pwoteje nou. Wi, dispoze kè w, dispoze, dispoze kè w nan lè sa a, paske konsolatè a la. Kite l nan ou, kite l travay nan ou. Ou menm ki potko resevwa l, mete w nan pozisyon pou resevwa l. Kite l fè travay li a. Ou menm ki pou t ap mache, ou te lage pou kò w, ou pa t gen papa, enben jodi a ou gen yon papa ki vle pran w, tande, l vle pran w an adopsyon. Ou gen yon papa ki vle pran w, tande, ou gen yon papa ki vle pran w. Dakò met Jezi nan lavi w e w ap vin pitit Bondye. Ou va eritye de Dye e ko-eritye de Kris. Lè sa a, w ap eritye wayòm syèl la. Lè sa a, Enmi an pa ka fè sa w vle paske ou se pitit Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke l bare w, ke l kouvri w o non de Jezi. Amen, amen, amen. Syèl la, mwen konsyan ke m pap janm fin konte tout byenfè w yo. Men lespri mwen, nanm mwen, bouch. M ta renmen w pwofite de moman sa pou panse ak papa sa ke w genyen an. Epi w ap jis montre l rekonesans ou anvè li pandan ke w ap di kijan li bon pou ou. Amèn. Gen moun vrèman papa sa bon pou yo pou jan l pran swen yo. Gen moun papa sa vrèman bon pou yo pou jan l gade yo. Gen moun papa sa vrèman bon pou yo pou pwovizyon de sekirite ke l fè pou yo. Vive la manifestation de la de Dieu. Ah, frè Romain frè Romain Laguerre, Bondye beni w. La sœur Katiana Catel, Bondye beni w. Frè James Delius Saint-Ferry Fleurius, Bondye beni w. An nou di Mèt la kijan l bon pou nou. N ap eksprime gratitid nou. Wi, nou gen yon papa li bon pou nou. Amèn. Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Konbyen moun k ap fè konsyans yo la? Konbyen moun k ap di pawòl sa a nan moman sa a menm pou y ap eksprime kòman Bondye bon nan lavi yo? Li se Bondye, amèn. Si gen moun ki pa ta ka di li se yon Bondye, men ou menm, ou gen rezon pou di sa. Jis gade lavi w, jis gade antouraj. Jis gade kote w ye, jis gade kote w sòti, 10 ans de cela, kiyès ou te ye, jodi an kiyès ou ye, imajine 10 ans plus tard kote w pral ye. Di l kòman l bon. Amèn. Se yon priyè wi w ap fè la, yon priyè de rekonesans, yon priyè de remèsiman, yon priyè kote ke w ap eksprime gratitid ou anvè Mèt la. Hein, li bon anpil. Alelouya. Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Oh papi mèsi wi. Ou beni m de tout sòt de benediksyon dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Papi mèsi. Mes frères et sœurs, amis des ondes de la radio Love a Child, les fans de l'émission Kay Letènèl Resto, ebyen se moman sa, Bondye sa, hein, sila a ki bon an, sila nou pap janm ka konpare byenfè l yo a anyen, a pèsonn sou tè a, ebyen evanjelis lan te sot pataje avèk nou pen sa, evanjelis la te sot pataje avèk nou pla sa. M pa konn a ki nivo ke w pran l, m pa konn ki, e, kòm, a ki pla ke w ap konpare l, ki pla prefere ke w genyen lè w konn ale nan yon restoran, e yon espas fizik, men gade nan yon materyèl si w vle, men nan yon dimansyon espirityèl, sa w sot pran la, m pa konnen a ki pla ke w ap konpare l, men sèl sa m konnen se ke nanm ou beni. E kounye a menm, ou menm ki genyen, donk nou genyen 2 nimewo nou mete nan live lan, si w bezwen gen de. malere. Ebyen, mwen menm avèk Henry, avèk tout madanm li, nou pa janm sispann lapriyè nou menm. Nou pa fatige pou n priye. E nou kwè ke apot Pòl, se pa pou san rezon, lè l te di avèk Women yo, dans Romains chapitre 12, le verset 12, li di yo, Réjouissez-vous en l'espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Donk, m jis konprann ke gen bagay Bondye gen dwa pa fè l jodi a, men l ap fè l demen, l fè l aprè demen. Li gen dwa pa fè l semèn sa, li fè l semèn pwochèn. Li gen dwa pa fè l mwa sa, li fè l mwa pwochen. Li gen dwa pa fè l ane sa, li fè l ane pwochèn. Li gen dwa pa fè l nan 5 an sa, men li fè l nan 5 an. Li gen dwa pa fè l nan 10 an sa, li fè l nan 10 an. Men garanti ke n gen, se ke piske n ap pèsevere dan la, Bondye l ap aji, l ap aji. E sa k genyen nan aksyon Bondye yo, dèfwa jan nou panse ke l t ap aji a, se pa konsa l aji. Dèfwa jan n espere l pral aji a, se pa konsa l aji. Se tout tan nan pèseverans, dan lapriyè, Dye siprann nou, ou konprann? Ke Bondye fè yon sipriz kote Lesenyè. Evanjelis Henry pral le trône. Nou pral priye pou la sè Oudeline, nou pral priye pou fanm Evroni Lucien, Nini k ap swiv nou la, nou pral priye pou la sè Katiana Catel, nou pral priye pou frè Guerrier ki branche la, nou pral priye pou maître Romain Laguerre, nou pral priye également pou pastè Prosper Guillaume, nan priyè panse à tous les membres de l'église méthodiste libre de Beaugé. Donk, kèlkeswa kote ke yo ye nan mond lan, nou pral panse avèk yo nan priyè sa. Se moman kote ke nou pral kote le Seigneur avèk la famille Louis e nan Fon Parizyen ki touche de Covid 19 la. Nou prale kote le Seigneur avèk donk la famille Meristil ke Covid 19 la li touche, donk yo gen plizyè, yo genyen de manm nan fanmi sa ki ale, men konsolatè a, m ap di avèk moun sa yo, di nan mesaj la, yo pa pou kont yo, yo gen yon papa, e se kote papa sa nou prale. Nou prale kote le sila ki anba tray, ki gen gwo pèsekisyon, nou prale kote le Seigneur, ebyen avèk chak moun ki panse ke yo òfelen, nou pral pale la, nou prale kote Bondye avèk l'ami Gerva Meristil depi Brezil e tout lòt fanmi ki branche nou. Donk nou panse avè w, nou panse avè w, la sè Wisland Jacques Morelus, nou prale kote Senyè a e nou kwè ke dosye w yo, e mèt la, e gen yon fason ke l ap deklase yo. Tou senpleman nou toujou mande w sa, zanmi oditè, ogmante volim lafwa w, ogmante volim w. Si se ou menm ki monte a zewo, nou regrèt sa, gen bagay ki p ap ka mache. Men priyè lan ap fèt. Ou menm desann ou a zewo, ogmante volim lafwa w byen wo. An nou ale kote Mèt la. Wi, Bondye sa a, li bon pou nou, li bon pou nou, e se yon onè pou nou tounen. Ogmante volim lafwa w pandan ke Mèt la, li pral pase. Amèn. Avèk Evanjelis Henry. Dispoze kè w, dispoze lespri w, nou prale lapriyè. Gloire à Dieu. Je prierai le Père, et il vous enverra un consolateur. Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Dieu de toute grâce, Dieu de toute éternité, nou pwoche devan twòn nan lè sa a, Bondye. Ou menm ki te twouve, Seyè Etènèl Dye, ke li nesesè ke w ap voye yon konsolatè pou nou. Ou te konn kòman tout bagay pral ye. E Seyè, nan moman sa a, nou konnen, nou santi ke nou bezwen konsolatè a, Bondye. Gen fanmi, Dieu de gloire, ki atriste, ki an dèy. E gen moun, Dye, gade ki wè pwòch yo ki ale. E lè n ap tande nouvèl sa a, Seyè Etènèl Dye, o, nou pa ka rejwi non. E lè n tande moun ap tonbe pa milye, pa milye, Seyè, sa pa ka rete nou byen. Men nou beni non w, Bondye, ki te gentan panse avèk yon konsolatè pou nou de Jezi. E Dye de glwa, nan moman sa, n ap mande w, Seyè dè Seyè, ke konsolatè sa a, Bondye, li kapab, Dye de glwa, aktive dans les cœurs, Seyè Etènèl Dye, Wa de glwa, dan chak kè. Tande nou lan lè sa, o non de Jezi, ke konsolatè sa debake anndan yo, ke konsolatè sa kanpe bò kabann lopital ak sila yo ki malad, ke konsolatè sa, Seyè Etènèl Dye, kanpe akote chak moun, Dye de glwa, ki nan tristès, chak moun, Seyè Etènèl Dye, ki gon chagren k ap ravaje l, chak moun ki gen kè l brize, chak moun, Dye de glwa, Seyè dè Seyè, ki gon malad, Seyè Etènèl Dye, k ap ravaje l o nivo nanm ni, m ap mande w ke konsolatè a debake pou konsole yo o non de Jezi de Nazarèt. Ki te pèdi, Seyè Etènèl Dye, pwòch yo, m ap mande w debake pou w konsole yo o non de Jezi. Sa yo ki nan tray, ki nan difikilte, sa yo Dye ki livre ak yo menm sèl Bondye, sa yo ki pa wè anwo, ki pa wè anba, sa yo ki pa gen pèsonn pou yo rele, m mande w kanpe avèk yo Bondye, leve kanpe, amèn. Alelouya, ke konsolatè a kapab alèv nan lavi yo, ke konsolatè, alelouya, li kanpe an atelye, ke l ap travay nan mitan fanmi yo, ke l ap travay Seyè Etènèl kretyen yo, ke l ap travay Seyè Etènèl Dye, alelouya, nan lavi chak moun k ap tande nou nan lè sa a, chak moun k ap tande nou nan moman sa a, ke konsolatè ap travay nan lavi yo o non de Jezi. Nou pa konn konbyen yo abati, nou pa konn konbyen dye yo boulvèse, nou pa konn konbyen Dye de glwa nanm yo an dèy, nou pa konn konbyen tristès te vle anvayi yo, men alelouya, nou reklame, amèn, alelouya, ke konsolatè a kanpe, Seyè Etènèl Dye, nan lè sa a, e ke l ap aji, e ke l ap travay nan kò yo, nan nanm yo, nan lespri yo, o non de Jezi de Nazarèt. Seyè, ou te di nan pawòl ou, ou p ap kite nou òfelen, nou santi, amèn, alelouya, gen moun ki bezwen papa, ki bezwen yon manman k ap voye je sou li, ki bezwen yon papa k ap gade l, ki bezwen yon papa ki responsab, ki bezwen yon papa k ap fè pwovizyon pou li, ki bezwen yon papa, alelouya, k ap veye l sou sante l, k ap veye sou sekirite l, k ap veye, alelouya, amèn, amèn, sou swen kò li, k ap veye, amèn, alelouya, sou bezwen l yo, sou nesesite l yo. Nou bezwen, alelouya, yon papa ki. Oh Seyè, tu sais de quoi nous sommes formés, tu sais de quoi nous avons besoin. E se sa k fè, alelouya, m ap mande w reponn ak bezwen yo kounya, reponn ak nesesite yo kounya. Jezi de Nazarèt, ou konnen gen bagay nou pa ka sipòte, ou konnen gen bagay nou pa ka, alelouya, andire, paske se ou k fè nou, ou konnen Dye de glwa, nou, alelouya, ak ki materyo nou fèt, ou konnen ak kisa nou ka reziste, enben nan moman sa, alelouya, nou mande w tanpri Dye de glwa, leve kanpe nou, alelouya, vin, alelouya. Amèn, alelouya, nan manifestasyon prezans ou. M ap mande w kanpe pou nou, Seyè dè Seyè, nan mitan pandemi sa a, y ap mande pou sistèm iminitè nou, Dye de glwa, li kapab, Seyè Etènèl Dye, elve sistèm iminitè nou, Bondye, li ta sipoze rezistan goumen ak maladi sa a. Enben, m ap mande w tanpri, Dye de glwa, ou konn ak kisa nou fèt, ou konnen, Dye de glwa, alelouya, sistèm iminitè chak. M ap mande w, alelouya, remonte sistèm iminitè, refè sa k te fèb yo, refè sa k pa t ap kab kanpe ak men avèk maladi a, sa k pa t ap kab reziste yo. M ap mande w touche pou yo, o non de Jezi, alelouya, ou fè lòm nan, ou gen pyès de rechanj. M ap mande w vin chanje sistèm iminitè, tout sa ki te fèb yo, ke w chanje yo o non de Jezi, tout sa k pa t ap ka kanpe pou fè rezistans, m ap mande w vin chanje yo o non de Jezi Nazarèt, e m ap mande w tanpri Dye de glwa. Nan peryòd sa, lefètke se ou k fè nou, ou konnen Seyè Etènèl Dye, sa k pap mache nan kò yo, gen moun ki nan doulè, gen moun ki nan soufrans, gen moun ki anba maladi, Seyè se pa kovid 19 la sèlman, men gen moun ki gen lòt maladi, gen moun ki gen sik yo k deregle, gen moun ki gen tansyon yo k deregle, gen moun Dye de glwa nan peryòd la k ap soufri ak gwo doulè anba vant yo, gen gen doulè estomak, gen ki soufri maladi kè, gen moun alelouya ki soufri Dye de glwa, alelouya lòt maladi. Ap mache o non de Jezi, gen ki gen kis, gen ki gen kansè, gen Dye de glwa k ap soufri ak sida, m ap mande w lonje men w, alelouya, amèn, amèn, pou gerizon, amèn, alelouya, se, alelouya, pa lespri e pa lafwa, kote yo twouve yo a, nou leve men pou n enpoze yo lèmen, nou enpoze, alelouya. Yo lèmen e n deklare maladi kirab, maladi enkirab, maladi natirèl, maladi sirnatirèl, maladi pwovoke, maladi pwograme. Nou kòmande, alelouya, pa lenpozisyon dè men, ke yo deplase o non de Jezi de Nazarèt, ke yo tonbe dan lè lye zarid o non de Jezi. Nou leve men, alelouya, pou n depoze men sou malad, alelouya, nenpòt moun k ap tande nou, an kèlke lye, an kèlke lye, pa lespri e pa lafwa, nou depoze men sou li. Li te mèt atenn de kovid 19 e n kòmande maladi sa a deplase nan lavi l o non de Jezi. Nou enpoze men, nou relache lagerizon, nou relache lagerizon. Jezi, nou leve men, alelouya, kont tout vye fòs fènwa, kont tout vye fòs enfènal, kont tout vye fòs ki pa de nati a louwe non w. Nou chase tout vye lespri de tout vye lespri ki te kenbe an kaptivite, tout vye lespri ki te di moun p ap pwogrese, tout vye lespri ki te di, alelouya, moun p ap ka avanse, tout vye lespri ki te mete moun an defi, nou yo kounye a menm tonbe dans les lieux arides au nom de Jésus de Nazareth. Se alelouya. Dieu de gloire. Nou leve men kounye a, alelouya. Ke gen resevwa konsolasyon, ke gen moun k ap resevwa gerizon par le menm espri, ke gen moun, alelouya, amèn, amèn, k ap resevwa la delivrans, ke gen moun k ap resevwa la libète, moun k ap resevwa, alelouya, fòs, ke sa k te pa t gen fòs yo reprann fòs, ke sa k te dekouraje yo reprann kouraj, o non de Jezi de Nazarèt, nou leve men, Seyè dè seyè, Papa responsab. M vin mande sekirite. Alelouya. Vin sekirize pèp ou a. Vin sekirize moun pa w yo. O non de Jezi de Nazarèt, nou leve men kont tout vye demon k ap fè san koule, kont tout vye demon k ap bwè san nan peyi sa a. Nou mete tout anba kòd. Nou deklare yo inaktif, yo enpwisan, yo inoperan. O non de Jezi de Nazarèt, Seyè dè Seyè, nan lè sa a, m ap mande w tanpri, Dye de glwa, ou konnen w avèk nou, lefèke w an nou, ou avèk nou, nou konnen garanti a, sekirite a se nan ou l ye, e m ap mande w sekirize pèp ou a, mete lòd nan dezòd, kanpe, Dye de glwa, pou fè ladiferans. Jezi, Seyè w te di l trè byen, m pa konn konbyen moun ke ènmi an te gentan mete dlo nan je, m ap mande w konsole yo. Ke konsolasyon kounye a. Ke sa k te blese, brize, abati, ke ap jwenn rekonfò kounye a, ke ap retabli kounye a, o non de Jezi de Nazarèt. Seyè, m ap mande w kounye a menm, o non de Jezi, lonje men w, Bondye, ke lajwa rantre nan yo ankò, ke lapè vini nan mitan twoub yo, o non de Jezi de Nazarèt, ke konsolasyon vini nan mitan dezolasyon yo, o non de Jezi de Nazarèt. M mande w leve kanpe, o non de Jezi, o non de Jezi. E Seyè, m ap mande w nan lè sa a, Fè pwovizyon o non de Jezi. Fè pwovizyon. Gen moun ki pa gen mwayen. Gen moun ki pa gen. Gen moun ki gade, li gade anwo, li gade anba, li pa wè anyen. Gen moun, Seyè Etènèl Dye, ki bezwen yon vizit nan lè sa a. M ap mande w vizite yo. M ap mande w fè pou yo. Ke yo resevwa pwovizyon ke w fè pou yo a. O non de Jezi de Nazarèt. Seyè, nou konte sou ou. Nou konte sou prezans ou, Bondye. O wi, lè Konsolatè a vini, Konsolatè sa a l ap avèk nou, l ap anndan nou. Konsolatè a jwenn plas nan lavi chak moun ki t ap tande nou la, e ke Konsolatè a rantre a e ke l etabli atelye l nan lavi yo kounye a, pou l ap konsole kè, pou l ap geri kè ki nan tristès yo, pou l ap konsole nanm yo, pou l ap pote la, pou l ap pote lajwa, ladelivrans e lagerizon nan lavi yo, Seyè. Wi, Seyè, ou konn kisa nou gen bezwen, reponn ak bezwen pèp ou a. E. Seyè Dye, pote mwayen ak posiblite ke yo bezwen. E ou menm, Seyè Etènèl Dye, nan lè sa a, ou va fè tout sa ki nesesè. E pèp sa a, Bondye, li va kontinye ba w glwa, Bondye. Seyè, mande w sa pou yo, nan pwovizyon sa a, Seyè, vin kanpe, aji. M pa konn konbyen moun ki te mete dlo, m pa konn konbyen moun pandemi sa a mete dlo nan je l, men se yon sèl bagay mwen konnen, ou gen pwovizyon ase, Konsolatè a gen pwovizyon ase pou l konsole yo, kèlkeswa kondisyon, kèlkeswa kantite yo te ye. E Seyè, m konnen si latè ap di men konbyen kòb yo dispoze pou yo wè si yo ta kapab gon raj, mwen konnen Seyè Etènèl Dye, wayòm dè syè a osi, li fè yon pwovizyon, e ke chak moun ap resevwa pwovizyon ki nesesè pou yo a, o non de Jezi de Nazarèt, se kri kè nou. Amèn. Amèn. Konbyen moun k ap adore, k ap louwe le Seigneur? Nous avons pris le plaisir de vous apporter cette émission, mesdames et messieurs. Et nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'est bien sûr le monde, le gage. Pourquoi ne pas vous remercier, vous qui avez pris le temps, histoire de suivre cette émission du commencement jusqu'à cette présente minute. Nous vous en sommes très reconnaissants. Ah oui, amen. Ke Bondye beni w, ke Bondye touche w, ke Bondye gade w, ke l vizite w, ke l kontinye fè wout avè w. E se vrèman yon plezi pou n te pote emisyon sa pou ou. Se Kay Letènèl Resto, pwisans Bondye pa janm sispann manifeste. E pwisans sa l ap manifeste o maksimòm. Lè Bondye antre nan kay la non. Louvri pòt kè w pou mèt la rantre. Epi ann pase ti moman adorasyon sa konsa. Amèn. Konbyen moun kap beni avèk nou la? Yon men anlè, de men anlè. Amèn, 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 amèn. Nan syèl la. Yes. Kite ma nan syèl la. Amèn. Nan syèl la. Yes. Kite ma. Love Child FM Stereo. Vous êtes k ap louwe Bondye. Kite m ale nan syèl avèk ou. Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Amèn, tout moun ki vle al nan syèl. Gon kote pou rantre, se kay Letènèl. Louange à l'Éternel, en route vers le ciel, la manifestation de la puissance de Nou te vrèman pran plezi pou n te pote emisyon sa pou ou. Yo toujou di sa, lè w wè l pi bon, se lè sa l pral fini. Nou salye tout moun ki te branche nou depi Kanada, an Frans, Lèzetazini Damerik, Brezil, Chili, an Repiblik Dominik, dans les Antilles, en Haïti, hein, à Fond-Parisien, dans la commune de Ganthier. E nou te vrèman kontan pou n te avè w. Nou beni non Senyè a ki fè nou gras ke nou kapab rive nan nivo sa a, ke nou kapab rive la jodi a. E nou di Bondye mèsi, hein, dèske, eben, jodi a, hein, nèt la pye nou la. Nou rive la, nou beni non Senyè a, paske anpil fwa, e feeling sa a, zanmi yo konn pèdi li, paske lè l ap koupe de tanzantan, men lè sa bon fò n di nou beni non Senyè a ki pèmèt sa rive fèt. Nou ta ka adore tout tan, nou ta ka adore nèt ale, men chak bagay yo gen. N ap kite w la, ebyen, e randevou a se pral demen si Dye ve, sou menm paj, sou menm frekans la, men pou yon emisyon à nul autre pareil. Madam Evangeliste Henry Jeanty, ou te avèk nou, e nou vrèman kontan. N ap di w orevwa, Bondye beni w sèvant. Bondye beni w sèvitè Franck, nou di Bondye mèsi ankò dèske li te fè chwa de ou, li te mete nan lavi w pou l te kapab jwenn nou dispoze, disponib chak lè sa nan kay Letènèl Resto. Ou t ap beni nanm ou avèk yon bon pla e ou bwè ji. Moun ki te branche tou, yo manje, yo byen manje e pla sa a, e yo byen degiste li, e m konnen l ap fè anpil, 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 anpil ba nanm yo, ansanm avèk nou menm tou, pandan nou te sou pa manje nou t ap bwè, e nou gentan konnen nanm nou beni, byen beni nan jounen sa a, nou di ou menm ki te degiste bon pla a, rete avèk gras sa nan vi w, pa kite anyen pran l nan jounen sa. Paske nou nou nan yon moman la ki vrèman rive, gen moun ki dezespere yo pa konn sa pou yo fè, men ou menm e rete avèk gras Bondye e pou Bondye kapab nou. Kèlkeswa kote w ye, w ap tande nou e w te branche, ou t ap gade nou an dirèk, rete avèk gras sa. Bondye beni w, bòn joune, babay. Amen Bondye beni w osi madam evanjelis la sè Katiana Catel Bondye beni e sè Wislande Jacques Morilus Bondye beni w frè Jean Romain Laguerre Bondye beni nou mes frères et sœurs e mèsi dèske nou tap swiv emisyon pataje l wè w tap beni pèmèt ke yon lòt beni tou ou konprann pawòl Bondye se sa wi. Se sa mèt la mande pou nou fè. Nou menm nou vin la nou bay sa, ou menm sa w pran an, pataje l avèk yon lòt, fè yon lòt beni menm jan avè w, e nou kwè ke gade, ou p ap regrèt, ou pa gen pou regrèt. E n ap fè an sòt ke emisyon sa yo, yo kapab disponib sou YouTube, sou YouTube lan, ki se Franck J Communication. E la on moun ki te rate l, w ap jis refere li epi gade li pral blayi kò l, swa l vin li vin pran l live sou paj radyo a, Child 103.9 FM Stereo, oubyen l al sou chanèl YouTube la ki se Franck J Communication, epi louwanj, yon moman pou ke nanm nou beni. Evangeliste Henry Jeanty, e mèsi ankò yon fwa, jodi a se ou menm ki te nan kwizin nan, ki t ap sèvi, e vrèman nanm mwen beni, m jwenn kichòy. Ankò yon fwa, ou raple m ke mwen gen yon papa, mwen pa pou kont mwen, m pa òfelen, e se pawòl sa ke Dye t ap kominike w, e Jezi te di l, ou raple nou, beni non Senyè a. Bondye beni w Evangeliste, à demain si Dieu veut. Eben, sèvitè, nou beni non Bondye e nou beni non tout, tout, tout kliyan kay Letènèl Resto yo, moun ki dakò ni. Kote m ap di w, ou pa bezwen pè vin nan resto a non. Mèt resto a se papa w, Letènèl dèzame. Se papa w li. Se li k ap kite w òfelen imedyatman, li se papa w. Ou pa bezwen pè vin nan resto a pou w kapab vin plen nanm grangou avèk nouriti espirityèl sa a. E etanke sèvitè de Dye, m leve men m nan lè sa a, m mande k pawòl sa a fè wout nan lavi w o non de Jezi de Nazarèt. Ke dezòmè, Atè a, li etabli atelye l nan lavi w e l ap travay depi kounye a pou jiskaske Kris va rele w. O non de e papa w kanpe pou l pran swen w kòmsadwa. Ke Bondye beni w. Amen amen se bèl bagay lè ou ap fon ak moun Bondye pou fè travay Bondye e nou tap beni la nou kite w avèk Bondye ki konn beni an ke l kontinye beni w. E m ke Bondye li pa bay benediksyon materyèl sèlman, li bay benediksyon espirityèl e pami yo li bay gras anplis, li bay onksyon, li bay ebyen e santiman de kyetid lè nou dan lenkyetid li kapab ogmante ebyen e estime de swa nou. Ke nou rete kay Senyè a, pa bliye fòmil la P plis P egal la prudence plus la prière égale abako. Plis P plis P egal a C, se fòmil sa n ap aplike, men pa bliye ou gen papa, ou gen papa, ou pa òfelen. Pa okipe moun k ap di w gade toutotan yo menm yo vivan ou pa ka anyen. Pa okipe moun k ap di w o se sou yo pou ta pase pou ta kichòy, se sou zantray yo pou ta pase pou ta travay, se sou zantray yo pou ta pase pou ta gen pitit, se sou zantray yo pou ta pase pou ta vwayaje, se sou zantray pou ta pase pou ta jwenn papye sa. Gade! Plis anyen egal anyen. Ou gen papa, ou pa òfelen. Gen moun k ap bat lestomak paske l konnen se li menm. Gen de bil se sou do l sa ye. Bon gade, gen de moun Letènèl ap ba l leson, l ap retire l sou chimen w, epi pou l ponyèt li, se ponyèt li k ap aji. Gen de moun ki pa janm konprann ke se Bondye jis itilize kòm yon fasilitatè pou fè yon seri de bagay. Bondye mete l sou wout ou, l ap fè enteresant, l ap pran pòz, li vle imilye w, li te gentan vle kòmsi ou pa parèt anyen devan l. Enben, piske w gen papa, ou gen yon papa ki responsab. Moun ki panse yo ka fè w wont tout tan yo. Bon, gade, m deklare o non de Jezi, gen de moun, piske konn semèn ou, yo konn wikenn ou, yo konn mwa w, yo konn 2 janvye jiska 31 desanm ou, se pla men w yo toujou wè. Etandone ke w gen yon papa ki rab, se pou nan avan lontan, li fè yo wè do men w tou. Yes! Li ka fè l. Non pa m se Franck Joseph, m te kontan pote emisyon sa pou ou. Ou menm ki an Ayiti, ki a Fonparizyen, m ap raple w ke si w bezwen hand sanitizer, w ap jwenn yo nan Tatou Bèl Boutik Klasik anfas gwo mache Mirak la, epi Misael la ap ba nou kach ne nou an tisi 100 pwoblèm. Gen moun ki pa an konfinman, m ap jis di w si w ap kondwi pa pran boutèy. Si boutèy la nan volan. Bondye beni nou tout. Ann kontinye fè pridans. Epi n ap pèsevere dan la priyè. Babay, mwen renmen nou tout. Men raple w ke lanmou Bondye a li plis ke ni pa m nan ni pa w la. Babay. Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Si mwen m pa Si m pa mande charite Si m pa yon pwostitye oh oh Si m gwo vòlò Si m pa trennen nan lari a Si kè m ap bat toujou mesye Si pa nan gwo liv mwen li Se pa gwo fanmi m sòti Si kè m ap bat toujou m di se Si m pap dòmi nan Love a Child FM Stereo. Mizik k ap louwe Bondye. Lè m wè m gen rad Lè m wè m gon wouf sou tèt tèt mwen alelouya Se pa pi bon m pi bon Dwat m pi dwat Pi sen m pi sen Se pa priye m konn priye pase tout moun Se pa pi bon m pi bon Sa l ye Se pa pi dwat m pi dwat Men s on kesyon de gras.